Mesye dam, bonjou. Non pa m se Ti Nèg Pòtay la, mwen gen 13 an. M pa vini pou m vòlè afè nou ni annwiye nou anndan machin nan. Men m santi si nou pa sove m, m ap ban nou randevou nan 5 an. E lè sa a m pral moun ki pral fè nou pè pase Matisan. M pa vin fè nou pè, m vin pale yon reyalite nou tout pran pòz nou pa wè. Mwen sèlman vin mande a yon moun ki gen bon kè fè m kado sa l genyen. Nou pa bezwen enkyete nou pou monnen. Jan n ap gade m la a, m pran goud, m pran ewo, m pran ameriken. Depi piti, manman m di m li pa konn kiyès ki papa m. Sa ka rive l nan machin nan la a. Si je w tonbe nan je m e w santi sa lari a ofri m, ou mèt pran ka m. Anyen pa di bèl mesye a bab nan dènye ban sa a se pa mari manman m. Kòman w ye papa? Men pitit ou wi. Ede m non, sinon m santi m ap pran yon vye desizyon nan 5 an. Sa n ban mwen m ap pran. Se pa lèd mwen lèd, se sal mwen sal. M te ka doktè, avoka, m pa t ap sanble kochon Kwabosal. Men se pa sa dirijan yo deside ban mwen. Pa gen ankenn moun ki wè m ni ki anvi plede pou mwen. M ap imajine m tou piti, plen rèv, m gon inosans gouvènman vòlè. Y ap detwi m de lwen! Paske kan se pou ankadre m, yo fè grèv de prè. Gad kijan m pral fè viktim lè galil mwen ap dechaje kòlè m vre. Humm. Bèl manman, anba tonèl la make 100, paske se mwen k pral dirije Matisan. M wè anpil nan nou ap reve, nou pa konnen pwoblèm demen yo jodi a ka evite. Si je nou pa kale, m pral fè nou wè kèk koze. Reyalite isit pa reyalite moun k ap chita rakonte tankou timtim bwa chèch pou ap siwote moso lajwa anba yon pye bwa nan plèn lin. Isit s on jwèt gason pa kanpe, no kaka enteng, trayi lamouri la, vi gangsta, real bad man, no funny shit. S on istwa dan pandan, met pye w atè. S on istwa anmè, plen lakin. S on istwa kot pitit ou fin diplome epi m fè l fè la une. S on istwa k ap repete ankò e ankò. S on istwa kote nou tout koupab. Lè pitit nou pran bal mawon epi n chita lage chay sou bòkò. Nou tout konekte, vote pou 1000 goud la gen konsekans. Bawon di l bouke resevwa avan lè on pakèt nanm ki chaje inosans. Men, se rezilta kwaze men chita gade a sa a wi. O, bèl papa sa fè m kado 10 goud. Mwen te kontan wè nou bèl moun mwen yo. Bèl papi, mèsi wi. Petèt m a epanye w nan 5 an.